Si le Père pa reponn prezan, le Fils va reponn prezan. Si le Fils pa reponn prezan, le Saint-Esprit va reponn prezan. Si le Saint-Esprit pa reponn prezan, les archanges va reponn prezan. Si les archanges pa reponn prezan, les chérubins va reponn prezan. Si les chérubins pa reponn prezan, les 24 vieillards va reponn prezan. Paske jodi a, m di Bondye mèsi bokou, paske l anrejistre nou byen, enskri nou nan yon grann fanmi. Bondye enskri nou nan yon grann fanmi. Sa pa fè anyen si les familles de la terre ap imilye nou, men nou se manm de la grande famille, la famille de Dieu. Menm si yo fè nou wont isiba, Bondye va konsole nou. Menm si yo voye nou jete isiba, Bondye va ranmase nou. M swete w konsole aswè a. M swete men Bondye ba chak moun la yon pwanye de men, yon pwanye de men dankourajman, yon pwanye de men de konsolasyon, yon pwanye de men pou siye dlo nan je yo. M konnen yo fè w kriye. Se yon raj ènmi an genyen, men nou voye di li pap kapab. Sa l vle fè a, l pap kapab. Sa l planifye pou l fè a, l pap kapab. Paske syèl la pran non m deja. Non m gentan nan konpitè syèl la deja. Mes chers amis, lettre que le Seigneur écrit aswè a à l'église de Philadelphie, se yon lèt de konsolasyon. E se yon lèt pou imilye ènmi yo tou. Gen moun ki fè w soufri twòp. Se pou Bondye fè l tchou nou menm. E m ap di legliz la sa aswè a, mande Bondye gras pa janm fè moun soufri. Depi w fè yon moun soufri, w ap vin tchoul li. W ap sezi wè sa. Depi w rann yon moun lavi 100 somè, ou rann yon moun lavi enposib, Bondye ap chavire meday la, epi w ap rive yon nivo w ap wè se li k ap lonje lamen ba w. Yo rakonte nou istwa te gen yon dam. Te gen yon dam ki gen 2 kolòn timoun ret avè l. Yon kolòn sa yo se lèzanfan, se kòm timoun de pansyonè. Timoun ki gen bèl kabann yo, dra detire, tout bagay. Men li gon lòt kolòn, lòt sa yo se domestik. Lòt sa yo, lè manje fin separe pou pansyonè yo, met manje sou tab, kiyè, fouchèt, kouto, yo ba lòt yo yon bonm pwa avè chodyè legim nan, epi yo ba yon priz may moulen pou yo a chyen yo. Lavi anpil, chèzami. On priz may moulen pou yo a chyen yo. Monchè, lavi sa tèlman dwòl. Lavi a chavire plato a, sa k te pansyonè yo, lavi a chavire anba, sa k te domestik yo, lavi a. Epi pou w wè, sa k te domestik yo tèlman gen bon kè. Chak mwa yo voye yon 150 dola pou matant. Se matant k ap di sa m ap di w la wi. Li di chak fwa l resevwa 150 dola sa dlo nan je l, paske l sonje movè tretman ke l te ba timoun sa. Te toujou bay yon priz may moulen pou y a chyen yo, a rès bonm pwa, rès chodyè legim. Men pansyonè yo, detire dra kabann yo, ranje kiyè, fouchèt, kouto sou tab, manje nan 3 veso. Ou konprann? Ah, lavi anpil, tande. Pa gen nou youn la k konn kijan n ap fini. E pa gen nou youn la k konnen nan dènye moman nou kiyès k ap asiste nou. Petèt ou ka konprann se pitit ou. Se pa li. Lavi anpil. Petèt ou ka konprann se moun ou te fè sesi, ou te fè sela. Se pa konsa. Lavi anpil. Se sèl Bondye k konn ki moun k ap chita pou asiste dènye moman an. Anpil fwa nou di se gason m, se gran gason m nan, se pitit fi m nan. Lavi a tèlman sovaj, kèk fwa l depatcha nou. Men gen Bondye, moun ou pa ta panse a, li ka fè l asiste vye jou. Manman m te fè m pou papa m, papa m pa t vle rekonèt m se pitit li, opwen ke se manman m ki pran batistè m. Men nan vye jou papa m yo, m t asiste l wi. Lè yo di m kote papa m rete, m al kote l, m di papa, la ou rete? Epi lè m prale, m di papa, m gon ti kòb nan pòch mwen la, ou p ap pran l? Li di m oblije pran l, gad kote m ye. E papa m gen pitit, li fè gwo depans pou yo. Men yo pa asiste sa. Fineray papa m nan lòj kote y ap chante l la, m te gen chans antre nan lòj la, gade dènye moman papa m, gade ekspozisyon papa m, e vire devan depouy mòtèl li, men m pa gen siyati l non. Se manman m ki rekonèt mwen wi, se batistè manman mwen m pote. Li pa t vle m pitit li, li di m pa pitit li. On gason pitit degouden m ye. Men lavi a tèlman anpil. Bondye fè m gras, m ka asiste fineray papa m. M ka defile devan depouy mòtèl li pandan ekspoze l de 2 zè. E lavi anpil. Ou pa konn kiyès. Ou menm manman, papa ki gen diskriminasyon. O mwen menm se Jocelyne ki pitit mwen wi. Pa di sa, lavi anpil tande. Ou mèt gon bagay kite l nan kè w tande. Ou pa janm konn sa revè lavi ap pote. Dèfwa pitit sa w di k pitit ou a, epi lòt la w voye l jete a. Ou pa janm konnen a katrè di maten kiyès k ap parèt aprè dekonpozisyon. Sèl Bondye ki konnen. Mes chers amis, e lèt à l'église de Philadelphie a, lè n ap li l, li sanble tèt koupe a Jozèf. Frè Jozèf yo tèlman maltrete l. Men lè a rive pou pòt la louvri, Jozèf premye minis ann Ejip. E pandan Jozèf premye minis ann Ejip, le pays de Canaan sekwe pa la dizèt. Men yo voye vin achte manje ann Ejip. Nan men ki moun? Amèn. Nan men ki moun yo vin achte manje? Nan men Jozèf. Ki nèg sa yo vin achte manje nan men l nan? Yonn yo te maltrete, yonn yo te sèmante pou detwi lavi l. Lè Jozèf pot manje ba frè l yo, yo di, Men nèg ki renmen fè rèv la vini, n ap fini avè l jodi a. Nèg yo fè yon reyinyon antre yo, Jida pale, Riben pale, Simeyon pale. Riben di, Mesye, lage misye nan sitèn nan. Riben konnen sitèn nan pa gen dlo. Imedyatman yo lage l nan sitèn nan, l ap fè l pase pa dèyè pou l al fè l jwenn papa l. Jida di, Men machann Izmayelit ap pase ki sot Ramòt an Galaad, ki pral ann Ejip. Vann misye non, n a fè yon ti kòb. Pa tiye l, pa vèse san l, se frè nou. Vann li pito. Gad yon diskisyon k ap fèt sou do yon nèg ki nan plan Bondye. E se sa m sot di w talè a, malgre Bondye avè w, ou ka soufri. Malgre Bondye avè w, ou ka pa ka konte konbyen moun ki pa vle wè w. Se sèl bagay m ap di w aswè a, gen yon erè Jozèf te fè. M pa vle w fè erè sa a. Ki erè Jozèf fè? Revelasyon Bondye ba li a, li pa t dwe rakonte frè l yo sa. E m ap di w, gen de bagay Bondye eksplike w pèsonèlman, ou pa gen dwa vin voye papye pou vin di sa legliz. Pran san w, pitit. Gen bagay Bondye ap fè pou ou menm, se pou l rete sekrè. Ou menm ak Bondye, lè l fèt tout moun a wè l. Ou pale twòp. Ou dyòlè twòp. Ou bezwen mande Bondye yon tep prete pou ou. M ap mande Bondye prete yon tep pou ou, chak fwa ou anvi pale epi pou w tepe bouch ou. Gen bagay ènmi an pa bezwen konnen, l pa gen dwa konnen. Se secret de Dieu à son fils. Se le secret de Dieu à son enfant. Menm si w dòmi nan menm kabann avè l, ou leve nan menm kay avè l, gen bagay k ap fèt pou ou l pa gen dwa okouran. Ou pale twòp, ou dyòlè twòp. E se lefèt ke Jozèf dyòlè twòp ki fè lavi l gen tout annwi sa yo. Bondye ba l yon premye revelasyon, l reve, l al nan jaden, l al mare jèb, jèb pa l la kanpe, pa frè l yo flechi, se pou l te kenbe afè l nan kè l. Paske gen yon jan moun pale, ou se gran timoun, fò w ka wè se yon advèsè ki pale a, pitit. Ou pa ka ap vide tout vant ou ba l, ou lejè twòp. Gen yon dosye ki kanpe devan w, gen yon repons yon moun bay, ou se gran timoun. Se pou je w klè pou wè se yon advèsè ki pale a, epi pou menm pou w sispann pale. Gen yon repons yon moun ba ou, se pou w wè nan li, li pa kontan sa k ap fèt la. Epi depi lè a pou w ramase karaktè w tout. Foure men nan pòch ou pou w kle sentiwon w, se pou w rann ou kont w ap fonksyone nan mitan ènmi, ou di twòp bagay, ou dyòlè twòp. Amen, amen, amen. M p ap ka ba nou tout mesaj la non, ou konn demen dimanch. Ou konn demen dimanch, fò nou fè yon ti jan, paske demen maten, demen swa, èske ou konprann? N ap ba w rekreyasyon, sa w di. E demen maten, èske ou konprann bagay yo? Demen dimanch, jodi samdi, se lè pou ta al fè yon ti repoze, planifye demen maten, ou konprann? Paske mesaj sa a, si nou vle, jan w wè n ap pran de pasaj sa a pou ale a, n ap tèt koupe yè swa wi. Men kòm nou oblije, èske ou konprann? Demen dimanch, nou gen yon dènye kout baton ankò. Alò, mes chers amis, dènye pawòl m ap ba w kòm sekrè, se nan zòrèy ou pou m ta di sa m pral di a. M ta di, pa mete tout afè w deyò. Gen de konsiy Bondye ba ou, bwè dlo sou li pou l desann jous anndan, epi kite l kote w wè l la. Lè bagay ap devlope, se la yo ye, tout moun va wè. Ènmi an va wè, menm jan l di, e yo va wè ke m renmen w. Kite m li pasaj la byen pou ou ka konprann bagay Bondye te di w, revelasyon Bondye te ba ou a, pou sispann vin di sa legliz. Kite m li pasaj la. M ap li l, m ap voye w ale wi, jodi samdi. Gen bagay se pou bwè dlo, pou l desann ak dlo a, pou dlo a tou desann avè l, pou l al kache jous anndan w. Menm si w wè moun ap vin ri avè w, tout afè w la. Gen bagay k ap fèt. Gen de nèg ki menm ap ede w priye, li pa janm prevwa w ka soti nan tou a non. Men vi w ap toujou nan tou, epi l ap toujou byen avè w. Men depi l santi gen yon bagay Gon bagay li pa ka konprann, gon nyaj, gon bagay. Epi depi lè a pawòl li chanje, li gon kout volan, li gon vye souri politisyen. Li pa kontan non. Li fè yon griyen dan, li griyen dan, men li pa souri. Se pou bagay ki sot nan kè l, pa kontan sa k ap fèt. Kite m li pasaj la avan mwen. Écris à l'ange de l'église de Philadelphie. Voici ce que dit le Saint, le véritable, celui qui a la clé de David, celui qui ouvre et personne ne fermera, celui qui ferme et personne n'ouvrira. Je connais tes œuvres, parce que tu as peu de puissance, et que tu as gardé ma parole, et que tu n'as pas renié mon nom. J'ai mis devant toi une porte ouverte et que personne ne peut fermer. Verset 9. Voici, je te donne quelques-uns de ceux de la synagogue de Satan qui se disent juifs et ne le sont pas, mais qui mentent. Je les ferai venir se prosterner à tes pieds et connaître que je t'aime. Verset 9. Gen moun Bondye ap fè vin ajenou menm, depale. E w ap sezi wè sa, gon vye reyinyon yo te fè ansanm, Bondye ap fè yo vin devan w grenn pa grenn, yonn denonse lòt. Lè a rive pou Bondye gate konplo a. Lè a rive pou Bondye gate konplisite a, vye reyinyon yo t ap fè ki ap deside sa yo pral fè w la. Lè a rive pou Bondye fè yo pase devan w yonn pa yonn pou yonn akize lòt. Mèt la gon bouyay l ap pete nan mitan yo e w ap sezi. Men annatandan, kenbe sekrè. Yo ri avè w, ri tou, men gen bagay sekrè, gen bagay pwofon k ap fèt pou ou, kite l anndan w, pinga w fè erè Jozèf te fè a. Ou voye papye twòp pou vin temwaye. Legliz poko solid ase pou ap vin vide ti pafò la a. Gen trèt nan mitan nou. Gen move grenn nan mitan nou. Gen move je nan mitan nou. Se pa ble sèlman k la, gen livrè tou. Gen moun pandan w ap temwaye ou kontan l fache. Lestomake. Pandan ou menm w ap rejwi, w ap griyen dan, li menm li move, epi l ap rele, l ap grate e zanmi kote l ap di l manti wi, manti wi, pa gen pwoblèm. E si l di manti, l ap arive nan degre gen de verite l pa ka nye, gen de bagay ki manifès. Alò m swete ou menm aswè a, à l'instar de l'église de Philadelphie, ke le Senyè pwomèt pou l kouvri w, ke le Senyè kapab ba ou ase de pasyans, ase de lisidite. Gen kèk bagay se ou, se pou w wè l avan w mouri. Gen de kontra Bondye fè avè w, se pa avè manman w li te fè l, se avè w. Se avè w Bondye te pale, piske se avè w Bondye pale, rezilta se ou k pou wè l. M dakò, m dakò nan miltip benediksyon ke Bondye rezève pou ou a, gen pitit ou pral jwenn wi. Men esans la, fò w wè l, fò w manyen l, fò w viv li. Paske Dye n ap sèvi a se yon Dye fidèl. E m espere Dye dan sa gras enfini, li va kapab an kèlke sòt ba w ase de pasyans, ba w ase de kouraj, abiye w pou w tann sa k ap fèt. Gen bagay se pa de do pou l fèt, se pou l fèt de. E Bondye beni. An nou kanpe debou. An nou di mèsi Jezi. An nou di mèsi Jezi. Kanpe ansanm. Di Bondye mèsi nan kè w pou pawòl li te voye pou nou menm aswè a. Comme a dit le psalmiste David, se nwit Bondye ban nou. Se pou l pou nou yon sijè de jwa.